Men pawòl anpil la, ou menm ki ta renmen vin yon gwo atis pou lemonn antye ka pale de ou, Achitèk Pwodiksyon lanse yon kokennchenn enskripsyon pou yon emisyon ki gen pou lanse sou televizyon trè byento ki rele Bòs Pèpè. Ou ta renmen konn kisa ki Bòs Pèpè a? Ebyen tande! 1, Gason k ap fè jalouzi pou mennaj li k ap pale nan telefòn. 2, Gason k ap divize ak fanmi l poutèt mennaj li. 3, Gason k ap dòmi nan seren pou siveye si mennaj li p ap twonpe l. 4, Gason k toujou bezwen li sms sou telefòn mennaj li pou l konn kiyès ki ekri l. Genyen toujou wi, poze w! Gen anpil gwo atis ki deja disponib pou patisipe nan emisyon sa, tankou, Layite Egzema, Anpèchman Mayas, Ti Andre Tabak, Blomay, elatriye. Enskripsyon an se 100 dola ameriken. Epi, pa gen presyon zanmi pa m. Sèlman enskripsyon an deja lanse wi! Vin enskri bonè pou pa di si w te konnen. Kiki i! Sa se afè pa m! Pou plis enfòmasyon, rele nou nan 48 36 89 69, 38 40 54 31, 36 06 20 34. A bon entendeur, salut! Pas sa, yes! Pa, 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 met men nan kòlèt mwen. Sa te E granmoun mwen ye wi. Mete men nan kòlèt. Bon, mwen ke touye. Ti Andre, ou fè twòp van la, Ti Andre. Anmwey! Jodi a m ap touye w! Anmwey! Poutèt mwen menm ak yon ti dam ki rele Lovely, tout moun nan bouk lan rayi m. Paske yo pa ta renmen m gen renmen. Lovely, e pa ti dam gwo dadan ki rete anba. Wi, se li menm. Bò sab la. Yo wè m yo pa konnen mwen, anlè m se dlo, anba m se dife, yo wè m yo pa konnen mwen. Yon emisyon k ap fè kè nou kontan, li met lajwa nan tristès.